Pataje mwen, pataje mwen. Live la. Ou pa avèk Nerva? Ben ok, men rele l di l sa mwen. Dakò, tchao. Bonswa tout moun, kòman nou ye? Talè a m te live, yo te fè m koupe live la. M te di nou, Madam Ruth rantre lakay nou. M te di nou, m ap fè semèn nan ap live. M ap fè semèn nan ap live. Paske gen anpil moun m wè kòmsi m konnen sou Facebook la ki vle pale avè m dirèkteman. M t ap renmen nou kapab fè m pale, nou pale avè m dirèkteman. De moun ki ap poze m kesyon, de moun ki gen kesyon, de moun ki vle pale pozitivman, de moun ki vle pale negativman, de moun ki vle joure m, de moun ki vle felisite m, m ap tann nou tout. M ap fè semèn nan ap live nan yon fason pou nou kapab degaje nou. Yon fason pou nou kapab pale, pou nou kapab degaje nou. Kòman w ka jwenn yon viza pou Chili silteplè? E sou sit OIM nan aktyèlman la yo abilite bagay sa wi, yo abilite li. Pero nenpòt moun ki t ap bezwen rantre Chili pou moman an la, m t ap di w fon ti tann ke nouvo gouvèneman an monte, paske se sur ke gen anpil bon pwosesis ki pral genyen pou imigran. Gen anpil bon pwosesis, tankou samdi pase gen yon lwa ki vote pa rapò ansanm avèk timoun piti yo. Se di aktyèlman la, yon moun ki nan reyinifikasyon familyal pou timoun yo, li vin pi fasil pou timoun yo kapab vin jwenn paran yo. E m gen yon, yo te voye lwa a pou mwen la wi, sou email mwen, men m poko byen. Talè, anlè, jis, anlè. Ah wi. M ap travay pou yon kliyan m la ki gen bezwen ijan pou m voye tikè sa yo ba li. Nimewo a se 1 1 0 1 39 6 8. Ok. Nou pa gen lòt kesyon? M di sa. Ou kapab chwazi poze m kesyon. Ou kapab. Mwen fon fason tankou mesye sa ki pale a la, tankou we, yes. Ou kapab fon kòmantè negatif, ou kapab fon kòmantè pozitif. Se di ke mwen ouvè live la pou tout moun nèt pale. Se di pale, degaje sa w anvi degaje a. Nou vòlè, nou sesi, nou sela, bò isi, bò lòt bò, m ap tann tout moun. Se di n ap fè semèn nan, n ap jwenn Madam Ruth sou ni TikTok, sou ni Facebook. Lè ap mache sou mwen la, m gen 8 è pou m sòti nan biwo a. Se di ke m ap tann nou, m ap tann kesyon nou, mwen la pou m reponn. N ale, non, mwen pa sa quiero comunidades, ya. Ya. M ap tann tout moun avèk kesyon yo. Ann ale. K, K, Y. Ok. Si nou wè m pa twò gade kamera, mwen gen de moun Ayiti, ou ka di m ki papye y ap bezwen silvouplè. Y ap bezwen solisite viza pou yo kapab rantre Chili si se pou premye fwa y ap rantre. N ap bezwen solisite viza, se di ke fè moun nan fè paspò l prè, lè fini sètifika bonnes vieilles mœurs la, toujou mete l prè. Mwen ka gen nimewo w bebe, wi. Nimewo m sou tout TikTok la, w ap jwenn 9 20 33 42 14. 9 20 33 42 14. Pa bliye nou gen vòl 11 fevriye, ou menm ki prale Ayiti, non, mas, oh, m ekivoke, 11 fevriye pase deja, nou nan fen fevriye. 11 mas, ou menm ki prale yon lòt telefòn. What do you want, Noldy? What do you want, Noldy? A ver, dígame aquí. Ya. Ok. Pa rele m sou sa. Ok, paske m pa vle yo koupe la la. Dja, men mwen, wi, mwen live. Pale avè m. Sa k fè w di sa? Kiyès li ye? De kiyès ou vle pale? Ebyen. Men ki bò l sòti, ki bò l sòti? Ou wè l avèk jenòm ou di a? Ah, ok, ok, koko, m konprann. Ok. M dakò, baz. M dakò. M dakò, baz. M dakò. Tchaw. Ok. Dja. Charles. Ok. M pa konn si ni youn non. E pasaporte. 417. 417. 14. Ya. A ver si nou pa gen lòt kesyon toujou. A ver, a ver, a ver. Èske tès PCR ki fèt nan airport Ayiti a bon? Rete. Ou konnen airport Ayiti a gen lopital ladan l? Konbyen kòb tikè ale retou a vann? Anpil lajan. Madam Ruth, kòman m ka fè papye sa yo rele Certificado Cuidado a cargo de los padres en Haití? E m pa konn anyen de papye sa vre non, Yvner ak tou. Men demen si Dye ve m ap live, m pral poze kesyon epi m ap vin avè l pou ou. Kòman di rele certificado, certificado cuidado, cuidado a cargo de los padres. De los padres. Ya. Ok, pasaporte, route, ok, ok, ok. Mentnan fò m ta pran sa pou m ta retounen ankò. Pa gen lòt kesyon ankò. M di nou m ap fè semèn nan live everyday, chak jou. Chak jou. Mezanmi, Guito Pierre, ou di wi se avè l moun paw yo vwayaje Guito. Se avè l moun paw yo vwayaje. Moun paw yo gen dwa vwayaje yo pa ba yo pwoblèm ansanm avèk li. Se pa sèl moun paw yo vwayaje avèk li, gen plizyè lòt moun ki vwayaje avèk li. Men mwen menm m pa plase pou m di kliyan an pou l al fè tès yon kote ki pa yon laboratwa. Paske yo rele m konsiltan e de vwayaj. Ou konprann? Mwen se yon konsiltan kote ke moun kapab konsilte m pou koze vwayaj, pou l kapab, pou m kapab bay e repons avèk kesyon. Paske gen moun ki rantre la nan Chili, yo konn pa kite yo rantre avèk tès la pa bon oubyen l bon nenpòt sa l ye a. M pa plase pou m di pyès moun al fè tès nan airport. Le pourquoi? Paske m konnen airport la li pa gen laboratwa ladan l, li pa gen yon lopital ladan l. Si yo vin mete yon laboratwa nan airport Ayiti a kounya, se byen. Men mwen menm m pa t konnen l te gen ladan l, se di m pa ka di yon moun pou li al fè tès nan yon airport Guito, mwen pa plase pou sa. Igual sou rezo sosyo yo más encima. Si ap gen vòl mwa jen an, wi, ap gen vòl mwa jen an. Nou fè paspò tou? Non, nou pa fè paspò. Anbasad la ki fè paspò. Anbasad isit Chili a. Vòl 15 avril kilè retou a? Nou toujou gen retou chak mwa. Se di nou toujou gen retou chak grenn mwa. Se di mwa sa ap rantre nou gon retou, mwa k ap vini an nou gon retou. Se di nou toujou gen yon grenn retou chak mwa. Kounye a la menm nan w ap poze m kòmsi kilè retou a. Di si w ap tounen nan mwa ki dat ke nou genyen. Se konsa m ka reponn ou li. Si w ap tounen nan 2 mwa men ki dat nou genyen, si w ap tounen nan 3 mwa men ki dat nou genyen paske nou genyen kontra chak mwa nou genyen yon vòl. Se kontra sa yo te ka ban nou. Ok. E m pa konnen si gen lòt kesyon toujou. M pa konnen si gen lòt kesyon toujou. M pa konn si gen lòt kòmantè pozitif toujou, si gen lòt kòmantè negatif toujou, tankou, Madam Ruth, kisa m fè, m fè tèl bagay, vòlè, kisa ankò, e nou vòlè kòb tikè, nou vann twò chè. Sa yo se pa kesyon yo ye, se plent ke yo ye, se plent. Moun Ayiti yo, kilè y ap vini, e di gen tout sòt de kesyon sa yo. Di m di m ap fè semèn nan. M ap fè semèn nan live sou Facebook, epi nou menm pou nou poze m depi se kesyon, paske nou ekri m sou telefòn nan vrèman, nou ekri m, dèfwa m pa jwenn mesaj yo, dèfwa mesaj yo gentan desann jis anba, m pa gen chans vrèman. Aktyèlman la m ban nou yon ouverture, se di ke m ouvè yon pòt. Pòt sa n ap poze m depi se kesyon gen la, ou ap joure m, si se joure w ap joure m, w ap tou joure m la, ou konprann, vle di la nou ouvè la pou tou joure la. Si se felisite w ap felisite, w ap tou felisite la, e di tout sa w gen pou fè la avèk Madam Ruth w ap fè l la. Oubyen si se kèk kalòt tou ou vle bay Madam Ruth, ou ka toujou bay li la kote w ye a tou, ou konprann? Ay, ann ale. Vanicha, ann ale Vanicha. Si nou wè m pa ka gade vrèman paske m ap antre non ansanm avèk nimewo paspò e m pa gen dwa ale wè vrèman. M pa gen dwa ale wè. Se di ke nou wè mwen li 7 è 30 m nan biwo a toujou m pa ka deplase paske sa yo fòk mwen bay yo avan m deplase. M pa ka deplase. E m renmen lè moun yo ap kritike, ap joure. Pero moun k ap kritike, k ap joure yo, m pa kwè yo prè pou yo menm fè nan 2 pousan nan travay mwen fè. 2 pousan wi. 2 pousan nan travay mwen fè nan lakou Chili. Alò e sa k fè aktyèlman la m pa kwè gen kòmantè, gen anyen ki ka rive sou mwen non. Non. Moral la twò wo. M se premye fi ki rantre avèk vòl tchaltè isi a. E lè m rantre avèk vòl tchaltè isi a, m al kote patwon m nan 2 fwa, li di m li pa gen tan. Premye fwa l pral labank, dezyèm fwa l prese, l prese, m pa sonje. Paske an novanm 2020, Copa te retire tout vòl li yo sou Ayiti. M te gen moun ki pral marye. M te gen moun ki pral sesi, m gen moun ki te pral bati kay frè yo, m gen moun ki te pral fè on pil lòt bagay. M al mande pou m jwenn yon avyon pou m antre avèk li, soti Ayiti vin isit. Pou ki pou pran moun, mennen moun ale pran moun. M se premye fi k fè bagay sa nan lakou Chili 25 desanm 2020 avèk Sky. Alò m pa wè ti kòmantè moun ki poko menm prè pou fè 2 pousan nan travay mwen k te ka rive sou mwen. Oubyen moun ki kanpe dèyè telefòn ap fè sesi sela, m pa kwè w ede w moun. Lè pa m gade moun avyon isit kounya ap soti Ayiti ki te depòte k ap antre nan lakou Chili gras a mwen menm. Paske se mwen menm ki mande tchaltè. M chita avèk patwon m di patwon nou bezwen avyon pou n al pran Ayisyen yo. M di chak jou y ap mande m de m vòl. M pa kapab. M pa sesi yo di m wi m ap vini m ap vini. Pandan m chita nan biwo a m ap travay epi nan yon semèn Yo di m, Ruth, men tèl avyon, wi, men tèl avyon k ap sot sa avè nou, men tèl, men kijan itineraryo a ap ye. M di, voye itineraryo a mwen. L pa t janm voye itineraryo a non. Aprè sa, lè m annuiye l annuiye l, li fè administrasyon an voye itineraryo a pou mwen. Alò, m poko menm prè pou fè 2 pousan nan travay m fè. Epi kounye a la m pral chita, m pral gade yon kòmantè negatif ke w lage. Ke ou menm si w te nan. M nan. Menm nan dòmi. Menm nan dòmi. Alò, nou gen kesyon, m ap reponn nou. Nou gen sijesyon, m ap reponn nou. E nou gen plent tou kote ke. Alo? Comment est-ce possible? M pa li yo non. Enben ok. Sûrement se li ki pa gen. Sûrement. Dja, mwen vle 15. Mwen vle 15 wi. M ap kontakte Johnny Joseph. Dja. M ap fè yon ti koupe live la, m ap tounen ankò. Paske jodi a m p ap kite nou repo menm. E pa jodi a non, tout semèn nan m p ap kite nou repo. M konsakre avè nou.